Fèmen zye nou kounye a. Depoze men w kote w malad la kounye a. Wè, se pa lafwa. Ke fanm nan di, tande byen, fèmen zye w, m ap pale nan zòrèy ou. Mesye, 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 tande. M ap pale nan zòrèy ou. Fanm nan di, si m ka rive touche wòb Jezi, m ap resevwa gerizon m. E fanm nan fè 12 ans de depans atravè lè medsen, li pa gen anyen k mache pou li. Men tèks la di pandan fanm nan touche wòb Jezi, fanm nan touche yon mistè. Aswè.